N ap di yon gwo bonswa ak tout moun ki sou channel la k ap swiv nou. Jodi a, nou vini avèk yon lòt fwi pou ou. Men avan nou prezante w, avan nou kòmanse avèk fwi sa a nou pote pou nou prezante w la, toudabò, n ap swete w bòn ane 2020. Nou swete ane sa a pote anpil siksè pou ou menm e k ap swiv nou, fanatik nou ki sou channel la, k ap sipòte nou. E nou swete ke ane sa a pote anpil siksè, anpil fwi pou nou. Meilleurs vœux. Jodi a, anplis de ke ane a chanje, jou sa a, dat sa a reprezante yon gwo bagay pou nou. Se premye janvye 1804 kote nou te pran endepandans, nou libere, nou te kase chèn yo, nou te soti anba kòmandan, anba kolon yo, nou te goumen pou nou te ka pran libète sa a ki fè jodi a la ke m ka pale, m ka ap pale avè nou, ke m pa nan yon chanm ap travay e m pa nan esklavajis. Se gras avè zansèt nou yo ki te goumen pou sa anpil, pou te libere nou, ki fè jounen jodi a la nou ka lib, jan nou lib pou nou fè tout sa nou vle, pou nou di tout sa nou vle. E fwi nou pote pou ou jodi a, se yon fwi ki trè espesyal. Se yon fwi ki trè espesyal ke li ye. E m ap fin, m ap kòmanse pa prezante nou fwi a. Toudabò, pou nou ka gen yon ide, pou nou ka kòmanse gen yon ide de sa ke nou pral pale. N ap prezante ou kokoye. Tout moun konnen kokoye, pa vre? Tout moun konnen kokoye paske sitou an Ayiti, se pa yon fwi ki ra. Se pa yon fwi ki ra pase sa. Tout moun konnen kokoye. Ebyen, jodi a, nou pral aprann plis de kokoye, de sa nou te konnen deja, plis sa nou pral aprann jodi a. Nou pral konnen plis de kokoye. Premye byenfè kokoye gen ladan l, ke nou pa t janm konnen, e jodi a n ap konnen, kokoye a se yon fwi ki rich ak asid gra. Sa vle di ke kokoye a li menm, lè w konsome l, lè w konsome kokoye a, ou jwenn anpil asid gra ladan l. Kisa asid gra a fè li menm? Asid gra a ede dijesyon an byen fèt nan lestoma nou. Asid gra a, m di, ede dijesyon an byen fèt nan lestoma nou. Ok. Dezyèm byenfè kokoye a gen ladann nan se de nitriman trè enpòtan ki se trigliserid avèk asid lorik. Kisa trigliserid la ye? Trigliserid la se yon nitriman ki soti nan fanmi lipid e ki endispansab a òganis nou. Non sèlman li endispansab a òganis nou, e li jwe yon lòt wòl ankò ki se kenbe asid gra yo nan kò a. Ok, nou fin pale de trigliserid la, m kwè tout moun klè sou sa. Kounye a n a prale pou asid lorik la. Yo itilize asid lorik la nan fabrikasyon savon, chanpou, trètman cheve yo, etsetera. Asid lorik la tou ka tiye mikwòb patojèn ki nan kò nou yo. Non plis li ka tiye mikwòb ki nan kò nou yo e li gen kapasite pou konbat viris, bakteri yo. Èske nou konprann? Nou fini avèk dezyèm pati, dezyèm ribrik oubyen dezyèm byenfè kokoye a gen ladann nan. N ap pati pou twazyèm byenfè a. Èske nou te konnen nan 100 gram nannan oubyen chè kokoye a genyen, nou ka jwenn 354 kalori ladan l? Nou tande konbyen nou ka jwenn nan 100 gram? 354 kalori. Sa vle di mesye k ap fè spò yo, nannan kokoye a se yon bon bagay pou nou ta konsome mesye. Non sèlman n ap jwenn kalori ladan l, li genyen glisid, li gen pwoteyin. N ap jwenn glisid, n ap jwenn pwoteyin, e n ap jwenn matyè gra ladan l. Nou konnen tout sibtans sa yo enpòtan pou kò a, sitou pou zo a, pou mwèl zo a. Tout sibtans sa yo enpòtan anpil pou kò a an jeneral. N ap prale pou katriyèm byenfè kokoye a gen ladann nan. Si nou pa t konnen, kokoye a se yon fwi ki gen anpil fib alimantè ladann. Akoz de sa, li trè bon pou moun ki konstipe, moun ki gen konstipasyon yo. Nou konnen trè byen sa konstipasyon ye, ni tou moun ki konstipe yo, Se yon mank de fib alimantè ke ou manke nan kò a. E kokoye a li menm li rich an fib alimantè. Epi tou, si ke ou ta rive nan yon pozisyon ke ou grangou depase, ou swaf, si ou konsome li, ou bwè dlo a oubyen ou manje chè a, w ap gen yon kapasite pou reziste avèk grangou a jiskaske ou ta rive jwenn yon bagay pou konsome. Ok, kounye a la, nou prale pou senkyèm byenfè a. Senkyèm byenfè fwi sa gen ladan l, se nan dlo a. Dlo a bon anpil, tankou pou moun ki dezidrate, swa yon moun ki t ap dyare anpil. Se tankou se yon sewòm li ye, lè w konsome dlo kokoye a. Li bon anpil pou moun ki pèdi anpil dlo nan kò w, ou ka konsome l. E lè w fin pratike anpil spò, ou fin bay anpil dlo, pou ou ka ranplase dlo sa a, ou ka jis pran yon ti dlo kokoye, ou mete yon ti pense sèl ladan l epi w bwè l. Ou deja twò bon pou ranplase tout dlo ou te pèdi nan kò a nèt. Sitou moun ki dezidrate yo, dlo a ap ede w anpil. Kounye a la, nou prale pou sizyèm byenfè kokoye a gen ladan l. Sizyèm byenfè kokoye a gen ladan l, se yon fwi ki chaje ak vitamin, si nou pa t konnen. Ladan l nou ka jwenn vitamin B6, vitamin E, vitamin C, vitamin B5, etsetera. Setyèm byenfè fwi sa gen ladan l nan, se kantite de potasyòm nou ka jwenn ladan l. Ki kantite de potasyòm nou ka jwenn nan kokoye? Nan 100 gram chè oubyen nannan kokoye, nou ka jwenn anviwon 356 miligram de potasyòm. Gen anpil moun ki pa konnen ki enpòtans potasyòm nan genyen nan kò nou. Ebyen, n ap ba w ti esplikasyon sou potasyòm nan. Sonje ke potasyòm nan se yon nitriman vital nan sante kò nou. E li aktive selil nèvez, selil miskilè nou yo, e li pèmèt plizyè ògàn vito kò nou byen fonksyone, pa egzanp, kè nou, ren nou, etsetera. N a prale pou uityèm byenfè a. Uityèm byenfè kokoye a gen ladan l nan, se pou moun k ap travay di nan solèy yo, moun k ap fè gwo mouvman fizik yo, moun k ap fè spò yo. Olye ke nou pran bwason enèjetik pou nou konsome pou plis enèji, li t ap prefere pou nou konsome dlo kokoye a nan plas bwason sa yo, paske dlo kokoye a se yon bagay ki gen anpil enèji ladan l, ki bon pou kò a anpil. Nevyèm byenfè kokoye a gen ladan l nan, se ke li rich nan fib alimantè. M te di sa deja nan katriyèm nan, n ap redi sa ankò. Li fèb an glisid, li ka ede nou stabilize to de sik ki nan san nou an. Èske nou konprann sa? Se yon fwi ki trè bon, trè, trè, trè bon, ki gen anpil enpòtans. N ap pati pou dènye e dizyèm ribrik byenfè kokoye a gen ladann nan. Dizyèm byenfè a, si nou pa t konnen, enben fwi sa a yo rele kokoye a, oubyen nwa de koko jan nou vle a, se yon antioksidan. Li ka konbat enflamasyon. Note byen, kokoye se yon sous de manyezyòm. Si nou pa t konnen, kokoye se yon sous de manyezyòm. Nou di w mèsi ki te pran tout tan pou gade videyo sa a. Se fen videyo, se fen ribrik sa a, se fen byenfè sou kokoye. Gen lòt toujou. Se yon fwi ki ka itilize nan kizin, ki fè divès bagay, ki fè kremas, ki fè, yo mete l nan manje, etsetera. Yo mete l nan tout kalite bagay. Se yon fwi ki toujou enpòtan e ki enpòtan e ke nou gen an kantite nan peyi nou ke yo pa bay valè, men etranje ap bay valè pou nou. Nou di w mèsi anpil ke ou te chwazi tande nou, ou te chwazi koute tout enfòmasyon n ap ba ou. Pa bliye abòne ak channel la, pataje videyo yo, like, kite yon kòmantè pou di m sa w panse. E si ou gen yon bagay ou te anvi ajoute tou, di m li nan kòmantè la. E si gen yon bagay ki manke tou, ou ka toujou di l nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil. Like guys, pataje videyo a. Mèsi anpil. Nou mèt tann pou yon next video k ap vin ankò la, sou yon lòt fwi trè espesyal. Nou pral pale de li. Yon fwi nou pa t ap atann ankò. M ap fè nou yon lòt sipriz ankò guys. Pa bliye pataje, abòne. Tchaw!